Bonjou YouTube, jan nou toujou di la, si w ap koute nou maten, si w ap koute nou aswè, nou di yon gwo bonswa. Jodi a se yon lòt plezi pou nou ankò, pou nou vini avèk yon lòt ti videyo pou ou. Videyo jodi a se kijan menm nou menm nou prepare masera lalwa nou. Jan w ap gade la a, nou pran lalwa a, byen avan menm ke nou kòmanse koupe prent yo pou nou netwaye li, nou te gentan mete l kanpe 24 è tan avan nan dlo nan pati dèyè sa w wè la a pou tout dlo wouj la kapab koule. Nou pran lwil doliv pou nou kapab fè l, se paske se li nou genyen, se li nou chwazi. Ou kapab fè l tou ansanm avèk lwil kokoye. W ap lave lalwa epi w koupe pati pikan yo. Epi ou pa kale lalwa, ou pa fann li anyen. Tou senpleman ou pran pati, ou retire ti pati pikan yo. Epi ou bezwen yon bòl ki pwòp ansanm avèk yon chodyè oubyen yon bonm, ou mete dlo ladan l, paske nou pa pral mete l fri, gen moun ki fè l fri, nou menm nou pa vle fè l fri paske nou pa vle l pèdi pwopriyete ki genyen ladan l lan, nou vle pou nou kapab jwenn li jan ke nou vle l la. Nou pral koupe yo an peti mòso pou nou kapab mete yo nan bòl la. N ap mande w pou kapab swiv ansanm avèk nou pou kapab wè tout sa ke nou fè. Kisa ke nou fè? Nou mete chodyè an nou cho, nou mete bòl la ladan l, epi nou mete lalwa a, avèk lalwa a, nou pral kouvri tèt li nèt ansanm avèk lwil lan pou tout lalwa a kouvri, san ke nou pa wè yon ti pwent tèt lalwa a. Aprè nou fin kouv, tout lalwa a fin kouvri nèt avèk lwil, epi nou pran l, nou kouvri chodyè an nou, epi nou kite l sou dife a, sou dife dou. Ou kapab gade la a, l ap bouyi, li kòmanse chanje koulè nòmalman, men li poko bon. Li poko bon, lè l bon, ou pral wè kijan lwil lan vrèman li vin konplètman chanje de jan l te ye a. W ap gade la a, w ap wè lalwa a chanje, lwil la chanje. La ou kapab di ke lwil ou an bon, epi dlo an ou wè konsiderableman dlo a li menm li vrèman desann, sa vle di depi ou rive la, ou fè yon bon djòb. Kounye a ou pral kite lwil sa a kouvri, ou pral kite l repoze, ou p ap woule l menm kote a. Ou ka kite l fè 12 èdtan, oubyen ou ka kite l fè 24 èdtan repoze avan menm ke w koule l pou kapab sèvi ansanm avèk lwil la. W ap gade la a, mwen te kite lwil mwen repoze pandan 12 èdtan. M kite l repoze pandan 12 èdtan, m pa mete l nan frijidè, m jis kite l konsa sou akote evye a, m kite l la, epi mwen koule lwil mwen, men rezilta a. Lwil la vrèman santi bon, li vrèman bon, m pa mete okenn anyen ladan l ankò. Epi m pral sèvi avè l. Mèsi paske w te gade ti videyo a, e pa bliye envite yon fanmi, yon zanmi w. N ap wè ankò, bye.